Bonjour le monde, ankò yon fwa, nou ansanm avèk yon, waw, m pa konn ki non m ka ba li, mwen menm toujou di sa, yon chouchou, yon jantiyès, yon Hall of Famer, you know, yon icon, e ban m yon ide. Nan 5 mo, dekrive diferans ou menm avèk Shoubou. Oh bro, tande, nou pa sipoze mete m nan menm fraz a yon seri de lejann ki fè wout pou m sa m ye jodi a. Jodi a, just paske m te gen chans pou m te kapab wè moun sa yo k ap evolye, yo ban m limyè, yo ban m bagay pou m kapab pwize, pou m kapab fè sa pou m, kòmsi pou m vini sa m ye jodi a. So jodi a, w annik di sa la, kòmsi bouch mwen tranble paske m pa wè kisa pou m pral di paske, fò m di w, dan lavi, fòk ou konn respekte pi gran ke ou, fòk ou konn respekte sa k te la avan w. Paske jodi a ou pa fèt tou konnen. Gon moun ki te la anvan w, ki trase wout, ki fè bagay, pou ou menm ou gade, ou di kèt menn, monchè m te ka fè sa, m te ka fè sa, m te ka fè sa. So, jodi a, m gen anpil nèg, jodi a lè m gade yo, m di yo, monchè m just blessed man. M swete ke mwen menm tou, on jou, mwen ka di kèt m te bless yo tou. Pa rapò avèk sa mwen menm mwen te aprann yo. Bagay la pa pi konplike ke sa. Ou gon fasilite lè w on stage ki paralèl avèk pa Shoubou a, se sa k fè ke mwen te vin sou sa. E fasilite sa, lè ke. Ban m di w, se ou kreye yon entimite avèk piblik la, piblik ou a. So, anndan entimite a, ou pa oblije pale fò, ou pa oblije pale de fwa, ou pa oblije twò egzijan, ou just pale avè yo epi y ap tande w paske yo fè w konfyans. Yo konnen ke depi w ap fè yo fè yon bagay, yo konnen ke yo an sekirite paske m p ap mennen yo move kote, m p ap fè yo de bagay yo ka wont oubyen ke yo ka pa twò kontan fè. Èske w konprann sa m ap di w? So, m sanse ke avèk le tan, ou kreye sa. E moun yo, yon fwa ke yo fè w konfyans bro, fini hein. So jodi a anpil moun di m wè ke ou gen yon sètèn deksterite, kòman w fè, men se yon bagay ki vini avèk le tan. Èske w konprann? Ou travay li, epi jodi a bon, epi nou fè sa nou vle, nou jere l jan nou jere l jodi a. Nou wè ke USB Arena, epi nou genyen Fort Ladedal ki pral vini le 21. Amerit Bank. Waw! Èske ou ka dekrive akèy fanatik yo ba ou pa rapò avèk. M panse ke sa k ap fèt la, li te dwe fèt depi lontan. M ap di w poukisa. Paske de arena menm jan avèk sa k ap fèt la, nou fè yo deja an Frans, nou fè yo deja lòt kote. Nou just pa t janm gen kran, e nou ka di sa, pou n te vin fè l bò isi an. Donk, m panse ke Bondye gon jan l fè travay li, li rale djaz la back, e jodi a nou vini, nou fè yon UBS. E m p ap ba w manti, lè nou t ap fè UBS la, nou pa t gen twòp krent. Men m panse ke pou Miami an, nou te gen yon ti rezèv. Men, brèf, yon fwa ke nou lage, bro, m p ap ba w manti. Bagay yo just look good. E nou just di Bondye mèsi ke yo bless nou avèk opòtinite sa a pou nou fè yon arena ankò. E m p ap ba w manti, jodi a nou 22 fevriye, nou a yon mwa de evènman, nou pratikman vann, nou pratikman vann yon gwo pati nan show a. Nou pa pale de 100 moun, nou pa pale de 500 moun, n ap pale de 20 000 moun. So, bro, pou nou nan chif sa yo, man, mwen ap di Bondye mèsi. M ka eseye konprann, gen moun k ap plenyen pa rapò avèk state, pa rapò avèk lòt zòn, lòt peyi. Hey! Monchè, ban m di w, se yon pwojè ke l ye, se pa yon djaz. Jodi a ou vle vibe, vibe prale nenpòt ki kote. Jodi a, Carimi se yon pwojè ki ase konplèks, konplèks pa rapò avèk disponibilite l, paske nou gen lòt biznis, konplèks tou pa rapò avèk egzijans. Se pa tout moun ki ka fè l, se pa tout moun ki ka konprann nivo a. Sa vle di ke jodi a, y ap di, a wè, men poukisa nou pa oblije met 20 limyè, yon egzanp, poukisa nou pa ka met 10? N ap di, yeah, se 20 ou ryen. Èske w konprann? So, sa vle di ke se apwòch la sa. So, se oubyen l nan yon nivo, oubyen li pa nan nivo a. Jodi a, m gen yon zanmi m lòtrejou ki vini, ki di m, yo, Mike, m p ap ba w manti, men, yo, m al nan Justin Timberlake. m avèk madanm mwen, e n ap pale kòmsi de, kòmsi, yeah, men nèg yo te fè sa tou, bla, bla, m di, kèt. Ou imajine w ki presyon l mete, nan ki wotè yo mete nou. Donk nou vin gen yon responsabilite, paske pa gen anpil nan nou ki ka fè l nan nivo sa. So, jodi a lè w jwenn opòtinite sa, ou fè l, ou fè l byen, ou trase yon egzanp, epi w enspire lòt ki vin apre yo, paske jodi a, ou konprann, sa nou fè a se yon bagay ki istorik, li mande anpil kran, paske jodi a nou te ka kase, kase tout figi nou ladan l. Donk li mande anpil kran, anpil sakrifis, donk yon bèl ekip e k ap fè yon bagay ekstwòdinè, so, e Miami nou pa ka tann menn. Yon dènye mesaj pou fanatik Vibe yo, pou asire yo ke djaz yo toujou la e osi yon dènye mesaj pou Carimi. Tande, anpil moun ap tann, ap di m, wè, fò w tounen avèk Carimi, de bagay konsa. Men mwen, bro, m panse ke Carimi fè tan l, e jodi a Carimi vin okipe, vin pran yon lòt fòm. So jodi a fò nou respekte yon seri de prensip, paske Carimi vin pran yon fòm kounye an, ou ka rale kat sa nenpòt ki kote, ou ale yon gwo kote avè l. Carimi, ou ka rale kat sa nenpòt ki lè, ou envite l nan yon mega festival, ke pwobableman yo p ap rele m, yo p ap rele Richard separe, men Carimi, yo gen dwa rele nou nan nenpòt ki gwo, nan gwo operasyon. So jodi a, se fòm sa l vin pran. Nou p ap ka pran l, nou vin jwe menm jan nou jwe la aswè a, oubyen nou pran l, epi n ap jwe nan chak state, pote l bay tout moun an veux-tu en voilà. Non, se yon bagay kòmsi m ta di w se yon pwodui rafine l ye, sa vle di ke ou vle l, ou ka oblije pran avyon, ou ka oblije pran machin pou vin wè l, ou p ap jwenn li souvan. Apre Miami an, m ka di w sa. Anndan Etazini an, e ane ka pase anvan nou jwenn yon lòt. Mike, mèsi brother, e osi siksè, e osi bòn chans pou Miami. Thank you, mèsi anpil bro. Alright bro. One love, ankò yon fwa, se te Mike ki te la ansanm avèk nou, ki t ap ba nou entrevi pa rapò avèk Vibe e osi Carimi antre diferans ki genyen pou n pa gen kè sote, pou n pa di konsa ke djaz pral kraze, non, li bay presizyon an la ankò yon fwa ladies and gent, li di tou lè 2 djaz yo ap la, but gen youn se djaz ke gran konsè li ye e osi gon lòt djaz se djaz kote ke fanatik yo ka jwenn li souvan e osi chak weekend e osi nan tout nan tout zòn. Bon gen youn menm se yon djaz entènasyonal e osi yon djaz kote ke li yo prepare l pou yo fè de konsè ansanm avèk si yon etranje rele yo. But moun Vibe yo, kè nou pa bezwen sote, djaz nèg la toujou rete rèd, djaz nèg la toujou rete fèm, djaz nèg la toujou rete avèk nou. M konnen ke nou kè nou t ap sote pa rapò avèk bri ki nan lari a, fè konnen ke Carimi ap tounen, Vibe pral kraze, Vibe pral si, non. Mesye a fè nou konnen ke djaz li la, Carimi s on pwojè ki baze pou yon lòt okazyon. Vibe li menm se djaz piblik la, se djaz peyi a, se djaz mond la, se djaz chak wikenn nan. Ankò yon fwa, se te The Black Critic Show te ansanm avèk nou live. Remèsiman avèk tout staff Groove FM nan k ap fè yon travay vrèman ekstrawòdinè nan kominote New York, New Jersey, Connecticut e osi Spring Valley. Remèsiman avè w. One love. Black Critic. What's up, what's up, what's up? Sa se Belo Haiti, ou wè kote m ye la nan Black Critic Show. Se la m ye, se la ou dwe ye. Bèl òbik de sa. Ou bezwen nouvèl, tout dènye nouvèl sou mizik ayisyèn, ou bezwen konn ki djaz k ap mennen, ki djaz ki p ap mennen, ki chantè k bon, ki chantè k pa bon. Paske gen anpil ki pa bon. Ok. Black Critic li ye cheri, pa gen lòt. Pa gen lòt. Black Critic li ye. Yo, ou menm menm k ap gade m la, se Flev. Nenpòt kote li ye a, nenpòt kote aktivite an ye, branche Black Critic Show sou Facebook, nenpòt kote sou nèt lan, se li k bay pi bon rezilta. Black Critic Show, kenbe S ou, yeah! Kèlkeswa kote aktivite a ye, depi Black Critic Show pa nan zòn nan, yo pap wè w. Black Critic Show, ou tèlman lou, yo pap ka download lou. Ok! Pow! Hey guys, what's going on? How you doing ladies and gentlemen? Sa k ap fèt? Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou konn kiyès sa deja? Se Black Critic Show. Nou konn sa n ap fè? Chak fwa ke nou moute, n al sou YouTube, chache Black Critic Show Officiel. Subscribe, like, comment, epi tou share li tou. Ba yon ti hands up, you know, klike sou ti klòch la, tout notifikasyon ap vin jwenn ou kèlswa ti videyo ke m post. N ap jwenn tout pi gwo videyo yo, tout bèl videyo nan moman k ap vini an la. Hi ladies and gent, you already know! This is your boy Black Critic Show. Follow me on Twitter, Instagram, Facebook, SoundCloud pou n ka jwenn tout dènye live yo an audio MP3 ladies and gentlemen. Swiv Black Critic, m ap pot bon nouvèl pou nou, nou menm tou, nou anvi tande bon nouvèl. One love. Black Critic Show! Black Critic Show, yo nan cho. Yo pran nan cho. Epi e yo k pou bè. Ay. Black Critic Show, we love you paske se entertainment show li la, la, la. se sou Black Critic Show m branche. Di yo sa. Yo, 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 whenever I'm in New Jersey, se sou Black Critic Show m branche. This is your boy J Beats and I'm signing out. Ki Black Critic. Se Black Critic Show. Black Critic Show nou nan show a la. Harmonik nan show a Nicky nan show a la. Yo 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 Black Critic Show bon bagay Mikaben avèw one love. Gade non, se Richard Cavé. Ou fon lòt bagay, ou konekte sou yon lòt bagay, paske nou fon lòt mouvman avèk Black Critic Show. Bon bagay! Pow! Ki Black Critic kritike m jan w vle paske m son black. Hey, thank you guys for watching. Make sure you subscribe to our channel and hit that bell right there so every time we upload a video, you'll get notification. Make sure you like this video and share it to all these social media platforms, please. Thanks again for watching. And Black Critic Show. The Big Show. Ki Black Critic kritike m jan w vle paske m son black sa se Wanito.